Bonswa, bonswa mes amours. Kòman nou ye? Se zanmi w paw Bibine Chipiro ki avèk ou ankò yon fwa lakay ou maten an. Ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, mwen di w welcome. E ou menm ki abitye gade m deja e ki abòne avèk chanèl mwen an, mwen di w yon gran mèsi e mèsi a tout nouvo abòne m yo. Jodi a n ap trè brèf paske se yon konsèy ke m pote pou nou jodi a sou kont kowonaviris lan. Nou konnen egzakteman k ap fè aktyalite dans le monde entier. Nou konnen ke kounye a kowonaviris la li pa yon epidemi ankò, li se yon pandemi. Paske li fè, li pase atravè le monde, se yon bagay ki touche atravè le monde ke menm otorite, menm gran chèf pa vrèman konnen orijin maladi sa e jiska prezan kote n ap pale avè w la, yo poko jwenn anyen pou maladi an. Men jodi a mwen menm konsèy pa m mwen pote pou nou etan ke jèn epi pèp ayisyen epi lèzetranje sitou, nou tout moun, tout moun nèt an jeneral, mwen menm konsèy mwen pote pou nou, m ap konseye nou, nou konnen ke kowonaviris lan, li vini sitou sou fòm de grip. Nou konprann, li vini sou fòm de grip, se yon viris ke ki ekspoze dans l'air. Lè m di l ekspoze dans l'air la, sa vle di yon moun touse, sou ou menm nan moman ke moun nan touse a ke w ap pase, ou ka pran jèm nan. Ou pran l tou kontak. Sa vle di, ni zye, ni bouch, ni nen, ni kò, ni houg, ni respirasyon, ni sa w ap inale, tout se mwayen pou transpòte viris lan lakay ou. Nou menm sa n ap fè etanke jèn, etanke nou menm nou oblije trè pre, kòman yo di sa, veyatif, ok, nou oblije trè veyatif. Se pa paske nou se kretyen nou pa ka veyatif, paske nou pa gen dwa tante Bondye tou, paske si Bondye li menm li deja ban nou sante a, nou menm tou nou ka fè prevansyon tèt nou. Nou pa oblije, paske nou konnen nou se kretyen, n ap ekspoze tèt nou, nou konnen ke yo di evite les foules, nou konprann, evite tout kontak avèk yon moun. Si ou al legliz, ou pa hug yon moun, sa pa vle di ke nou pa zanmi pou sa. Ou konprann, si ou pa anbrase moun nan, sa pa vle di ou pa zanmi moun nan pou sa. E m panse sè parèy ou a, frè parèy ou a, l ap konprann sa. Sa vle di, mwen menm konsèy m ap konseye nou, ou ka toujou vin legliz, ou salye yon moun. Depi w antre legliz la, ou lave men w, ou salye yon moun. Lè w ap soti, ou lave men w, kou w rive lakay ou, ou lave men w, ou kenbe menm taktik sa. Paske, pa bliye, men w, ou toujou gen tandans a pase men nan vizaj ou. Ou toujou gen tandans a pase men nan bouch ou, nan nen w, grate zye w, tou sa. De ce fait, nou oblije itilize mwayen ki pi senp lan, ou jis fè yon salitasyon avèk yon moun, ou evite anbrase yon moun, oubyen bo li, oubyen hug li, kèlkeswa jan sa ye. Paske m p ap ban nou manti, mes amours, nou konnen ke se yon bagay ki vrèman panikan nan moman an la, paske lè n ap reyalize, ou wè menm nan shop moun ale nan store, ou pa ka jwenn anyen, se kòmsi se te la fin du monde, se kòmsi ou wè tout moun ap bote, tout moun ap pran tout bagay met lakay nou. M pa di nou pa pran tout bagay met, m pa di nou pa pran bagay met lakay nou, mes amours, men jan nou ap panike a, n ap rann tèt nou strese, n ap rann nou pè, paske nou se kretyen, nou, kèlkeswa sa n ap fè, li pa ka vrèman kache nou de viris lan. Sèlman se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Paske ou gen dwa ret lakay ou, ou gen viris lan. Pa bliye, ou menm ou gen dwa pran prekosyon a tèt ou, e mari w la k nan lari a, e pitit ou k nan lari a, e zanmi w, e yon vwazinaj ou. Ou konprann sa m ap di w lan? Se yon moun w ap antre ou nan travay li. Sa vle di, se le sang de Jésus k pou kouvri nou. Se Bondye pou nou mande pou l kouvri nou, pou li kache nou, mes amours, anba pwoteksyon divin li. Paske, jan m di w lan, si nou pa t konn valè enpòtans Sòm 91, se pou nou mete l an aplikasyon. Paske li di, 10 000 tonbe à ton côté et 20 000 à droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Sa vle di, kèlkeswa sa k ap rive, depi l pa nan volonte Bondye pou yon bagay mal pase w, li p ap pase w. Paske li di l ap sove moun ki avèk li yo, moun ki renmen l yo, moun ki gen krentif pou li yo a, ou konprann? Sa vle di, li p ap kite nou pou kont nou, li p ap abandone nou. Se yon bagay k ap fè aktyalite, gouvènman pa ka fè anyen ladan l, gran chèf pa ka jwenn fè anyen ladan l, gran syantifik pa ka fè anyen ladan l. Sa vle di se nou menm, se Bondye nou an sèlman ki ka di yon mo. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, Jezi ap retounen. Se men Bondye ki sou lemond. Ou konprann? Si se te yon bagay yo t ap fè, kòmsi m te ka di pa korespondan, m te ka di mond sa a, se peyi sa a sèlman, se lemond antye. Sa vle di se pa bagay, se pa ti bagay piti l ye. Sa vle di nou menm, m pa di nou pa pran prekosyon, mes amours, m pa di nou pa achte bagay met lakay nou, men pa panike tèt nou. Sèlman nou fè prevansyon, nou evite kole a moun, nou evite. hug moun, se pa lè w hug moun, sa pa vle di ke ou pa renmen moun nan, ou pa zanmi moun nan, non. Men ou jis ap pwoteje tèt ou, w ap pwoteje moun nan tou. Ou konprann? Nou youn ap pwoteje lòt. Se konsa nou fè l. Sa vle di, nou toujou kenbe menm pwosesis lan. Lave men nou, mes chéris, pa di m te lave men m deja. Lave men nou konstamman. Ok cheri m yo, m swete ti videyo sa te itil, paske m pa t vle jounen an fini pou m pa t fè ti pale avè nou sou videyo sa. E m swete ti videyo sa te itil. Mete li an aplikasyon, epi fè Bondye konfyans, rete nan lapriyè, paske Bondye konn moun ki apa pou li yo. Li di w menm kèlkeswa sa k ap rive, depi l pa nan volonte Bondye, anyen p ap rive w, ou pa gen pou pè, ou pa gen pou krent, paske w gon bon gwo Bondye w ap sèvi. Paske m sonje, m ap pase yon temwayaj byen rapid avè nou, m sonje lè 12 janvye, mwen te, mwen lè tout tè a te tranble, m te gen yon ti pitit mwen te apèn pral gen 1 an a lepòk, epi mari m te nan lari lè sa, li potko antre. Ou konnen, nan fè nwa m gen 3 timoun, pandan m bò lari a, m chita ti pitit mwen an nan men m, gen 3 timoun, si m ap ba yo laj, m ap di 10 an, 11 an, 12 an, ki vin chèche m. Yo di m konsa, se ou m vin chèche wi. M di, mwen menm? Li di, wi, ou vin chèche. M di, mari m pa la non, m pa ka deplase, fò m tann mari m. Yo di, non, n ap tann li. Lè l vini, n ap retounen. Timoun yo retounen, yo vin chèche m. Lè m gade, m pa konn timoun yo, an pèt yo pèdi. Yo mete m yon kote, lè m wè yo, m ap swiv yo. Lè yo al mennen m, yo mennen m nan yon plas, mes amours, kote m wè plen moun ki t ap priye, paske l te fè nwa, m pa ka menm reyalize kote m te ye vrèman. Epi, nan demen maten, se lè mari m nan di m, kot timoun yo m te wè ki te la, ki te mennen nou an? M di m pa wè yo non, timoun yo se pa disparèt. Sa vle di, Bondye ap toujou voye anj li, li toujou ap pale a moun ki pou li yo, paske li konnen kèlkeswa move moman ou non pa, Bondye p ap abandone w, li p ap kite w pèdi. Ok mes amours, m renmen nou anpil, rete avèk lapè Bondye, pa panike, aplike Sòm 91, aplike Sòm 121, mete yo an aplikasyon, fè Bondye konfyans, kenbe lafwa, Bondye pa konn manje kouray pitit li, e Bondye, o non de Jezi, y ap jwenn viris, y ap jwenn e medikaman kont viris sa, paske nou pa bezwen panike, Bondye konnen tout bagay, ok, Bondye gen kontwòl tout bagay, m renmen nou anpil, si w poko abòne a chanèl mwen an, m ap ankouraje w fè sa. E ou menm ki fè sa deja, mwen di w yon gran mèsi, e pa bliye pataje l pou yon lòt moun ka tande ti rekonfò sa menm jan avè w. M renmen nou, ke Bondye beni nou. Bòn jounen mes amours.